Prensipalman, moun pa leve konsa w sèvi Bondye vag vag. Ou wè Bondye se yon Dye d'ordre et de discipline. Chak nivo ou rive nan lavi, fò w mande li kisa l vle pou ou. Gen plan jeneral. Èske plan jeneral m ta vle di w? Gen plan espesyal olye de jeneral. Gen plan espesyal Bondye gen pou ou. Gen plan ki rantre dans l'ordre prioritaire, dans l'ordre de priorité pou Bondye. Gen plan nesesè Bondye gen pou lòm. Sa yo, li pa negosye. Kèlkeswa kote w pase sou latè, plan sa a pa negosye. E plan li karakterize par le thème ce que Dieu veut. Bondye vle sa pou lòm nan plan li, epi l konstwi plan an. Lè l fin konstwi plan an, epi l di Amèl, li di Glezi, li di Selin, li di Ismayèl, rantre nan plan an. Vous êtes avec moi? M ta renmen nou byen sezi paske sa m ap di w la la, depi w wè m gentan ouvri Bib, m gentan byen, byen lwen. M trè trè serye. Wè timoun pa m yo, si m ta wè y ap neglije levanjil, se ta inivèsite ki fè y ap neglije levanjil, m ap poze men sou yo on jou swa pandan y ap dòmi, m poze men sou yo epi m rale konesans lan. M voye l anwo. M kite sèlman levanjil la. E ba yo pa ta panse m gen pouvwa. E yo konn sa tou. Yo travay lekòl nan inivèsite byen, yo konnen se menm avèk menm manman yo poze. Se pa senp. Menm jan m fè pou nou, pa bon menm si yon demon ta vle pran konesans yo, ou pran maten aswè m prale m reprann. Dans le nom de Jésus, m pa gen pwoblèm a sa. Men levanjil premye. Ou konprann sa m di la? E m ta renmen nou konprann sa, e pa yon ti bagay Amèl ap fè, yon ti bagay m ap fòse di, petèt pou m satisfè dezi m. M pa gen dezi. Sa m bezwen fè a, se wè si w ta konprann Bondye nan ti kal m konprann li an. Ou te mèt kraze kò w pou Bondye du matin au soir. W ap kraze kò w de janvier à décembre. W ap kraze kò w. Depi w pa nan plan l lan, w ap fè demagoji. Sinon, pa kwè nan Labib nou fini. Mwen menm lè m ap pale avè w la, e paske m kwè nan Bib, m se moun tèt pati. M kwè nan Bib e m renmen Bib. M wè kisa Bib, Jezikri fè pou mwen nan lavi m atravè pawòl li m kwè. Ooh! M pa ka di w. Depi m wè w pastè ranse w ap ranse nan afè Bib oubyen w ap pran Bib, m pa vle wè w. W ap pran Bib kòm, gen yon pil Ozetazini. Pastè, lòt pastè, pastè ameriken, m pa gon san pou yo. Si m te jwenn yo, m t ap di yo de twa grenn mo. A se mwen wi. M pa di pou lòt moun. Men mwen m Bib. Oh, pou sa m viv. Dayè, m anseye, gon seri de kou, m ap anseye, m ap fè rechèch sou yo, bagay ekstraòdinè. Lè w ap anseye Bib, lè w ap anseye sou Bib, pou w aprann kòman Bib la, li gou, kòman l pa gen konfizyon ladan l. Kòman Bib la klase yon seri de bagay, de bagay ekstraòdinè. Donk, an kèlke sòt, maten an, m wè je plizyè moun kale, m sitou wè m. Paske mwen, m wè w, wi. E pawòl mwen klè. Ou wè m ap deboukante pawòl la? Non, m pa di pou pita m ka deboukante pawòl, men pou maten an la. Pandan m ap pale avè w la, pawòl mwen klè. Mesye, nou la? Gon pakèt moun ki pran Bondye, k ap ranmase, k ap fòse Bondye pou rantre nan plan yo. K ap fòse kreye de manèv epi pou Bondye rantre nan plan. Hey! Lè w konsa, ou pran echèk ou pa ta janm sipoze nan vi w. Ann ale nan 1 Timote chapitre 2, vèsè 3, 4. Gade pou w wè. 1 Timote chapitre 2, vèsè 3, 4. Cela est bon. Cela est bon. Sa se on nivo. Answit, cela est agréable. Agréable, sa vle di an fransè? Bon à voir. Bon à voir. Bon à saisir. Bon à contempler. E sa yo rele agreyab. Cela est bon, premièrement. Cela est agréable, deuxièmement. Ou wè li? Epi kisa l di? Devan ki? Devan Dye. Cela est bon et agréable la. Devan Dye, wi. E depi w di devan Dye, kounye a si w ap fè klasman de pèsonalite divin. Alelouya. Si w ap fè klasman de kisa? Moun yo ka, fò m pale avè nou pou m si. M p ap gaspiye etid mwen la. Depi w di devan Dye, sa m di w la, fò w fè, pou w ka konprann byen, pou w ka konprann byen, fò w fè klasman de pèsonalite divin. Depi w di devan Dye, si m ta pral chèche tèm grèk la, li t ap di w devan lè divinite. Devan Dye vle di devan le Pè, devan le Fils, devan le Sentespri. Ces trois personnes divines, cela est bon. Si nou ta konprann, gon pil bagay, nou pa t ap fatige kò nou pou li. E m ap fè lyezon de tèks pou w konprann. Ou wè tèks la, lè m fin di w sa, si w ap fè lyezon de tèks, se pou w ta ale nan Matye 6, 33. Cherchez premièrement le royaume des cieux et sa justice. Cela est bon. Alléluia. Et agréable devant Dieu. Devant Dieu veut dire dans la présence de Dieu. Devant Dieu veut dire dans la contemplation divine. Devant Dieu veut dire dans le plaisir de Dieu. Devant Dieu veut dire dans le contentement, dans la joie divine. Lè ou devan Dye, se pa yon tèm konsa, non. Se pa yon tèm vag ki fini. Non, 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 li gen yon pakèt pwofondè. Devan Dye, li vle di w dans le trône de Dieu. Et s'il dit, s'il veut dire dans le trône de Dieu, cela dépasse même les anges. Alléluia. Dans la réalité divine, les anges ne peuvent pas comprendre jusqu'à présent comment l'amour de Dieu se manifeste pour les hommes ainsi. Ainsi pour les hommes. Alléluia. C'est une affaire extraordinaire pour les anges. Lè w wè otè a konpoze kantik la pou nou. Les anges du ciel ne peuvent comprendre cette grâce. Yes. Qui porte mon âme. M pa tande pèp la, non. Gade moun k ap dòmi sou mwen. Ah. M ta renmen w byen, byen sezi. Èske nou la avèk mwen? Donk, an kèlke sòt, le Seigneur, li gon bagay li vle de nou. Ou menm, fòk ou chèche konnen. Se pa kouri voup voup, pou monte desann nan pwotestan agoch adwat. Chèche konnen, qu'est-ce qu'il veut de moi, de l'homme de nous. Plan espesyal Bondye gen pou lòm nan, cela est bon. Cela est bon. Cela est agréable devant Dieu. Pastè, ou la? Qui veut que tous les hommes soient sauvés. Alò, ou wè tèks sa, lè m ap fè étude sur le salut, m chaje pwoblèm avèk, m ta bezwen yon teyolojyen batis, kalvinis, vin entèprete tèks sa pou mwen. Qui veut que tous les hommes soient sauvés a? Qui veut, veut sa, sa l vle di? Ki filozofi, nan ki nivo filozofi, nan filozofi teyolojik, nèg yo pral montre w pou montre w sa e pa volonte Bondye li ye? E teyoloji kalvinis la, nan nivo, nan domèn sali, yo fè Bondye yon homme de théâtre. Yo fè Bondye yon komedyen. M konnen gen anpil kalvinis k ap tande m. Mesye, Pastè Amel di nou avèk tout kouray levanjil mwen, nou gade, nou fose anpil. Nou fose anpil. Paske tèks sa di la, Dieu veut que tous les hommes soient sauvés. Epi pou teyoloji a parèt pou l di w, Dieu a choisi yon gwoup de moun pou l sove, Li chwazi yon gwoup de moun pou l pèdi. E kèlkeswa sa w fè a, depi Bondye te chwazi w pou pèdi a, ou pèdi. Nèg yo retire la volonté de l'homme. Men vwala ke yè swa nou te wè, Bondye pa t vle sove madan Lo. An nou fè Bib, an nou fè levanjil la, mesye. An nou pa fè ipokrit. E pa men Bondye, e pa men madan Lo ki te nan men Bondye. E pa Bondye la, Bondye, li pa t vle sove. Madan Lo, gwo sèvant Bondye li ye, wi. Men l pa t vle sove, Bondye pa ka sove l. E si Lo te gade dèyè l tou, li t ap rete. Pitit li te gade, mande, kot manman m, kot m pa pral kot manman m. Vire chèche, chèche kot manman l ye, l rete. Malgre Bondye te vle sove w. Bondye ka vle sove w. Men daprè la loi de libre arbitre, c'est-à-dire que la volonté de soi, ou menm ou pa dispoze sove. An nou antann nou. E dispozisyon sove a. On moun, moun nan pa wè l, wi. Ou konn di, m vle sove, m sove, men anndan fon kè w, ou nan koken, wi. Ah, nou genlè pa dakò. Anndan fon kè w, ou nan koken. Men kòm pastè Amel, kòm pastè X, kòm frè Y pa ka sonde kè, pwofondè kè w, e Bondye ki sonde l. Bondye wè w, Bondye ka wè w nan medam. Tande, tande, kite m ba w ti egzanp avè w. Kite m ba w ti egzanp biblik avè w. Nou te wè sa, egzanp sa. Mesye a parèt sou Jezikri, Mèt, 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 m vin kote w la pou m di w, ah, dapre jan m tande w ap pale de lavi etènèl, ou di w vin sove. Bon, de tout fason, m ap poze w yon kesyon, mèt la, tanpri, ede m. M ta renmen sove, m ta renmen al nan syèl. Kisa pou m fè menm pou m sove, pou m al nan syèl? Jezi di, bon, ou konn ba yo deja. Respekte, renmen Bondye de tou kè, respekte pwochen w, renmen pwochen w. Bagay sa yo, respekte kòmandman sa Bondye etabli yo. Misye di, mèt la, sa w ap di m la, m tande w, m dakò avè w depi nan jèn aj mwen. M respekte sa yo depi nan jèn aj mwen, m se yon moun ki cool. Jezi di, sa, li fè sa, li fè sa, li fè sa. Ok. Li di, kisa m rete ankò la a? Mwen, m jan m viv, m batay epi m fè sa, m fè sa. Jezi di, bon, m konprann ou. De tout fason, ou mèt ale, aprè w a vin suiv mwen. Men senpleman sa w ap fè, ale, tout byen w genyen yo, vann tout, pataje l a pòv, lè fini tounen vin suiv mwen. Sa Jezi fè la, ou pa wè enterè nèg la al atake? Li di kisa? Konesans son kè. Anndan kè l, e la trezò li ye, paske tout byen l anndan kè l. Vann tout byen m nèt pou m bay pòv, pou m tounen vin suiv ou. Misye ale, li pa di Jezi anyen, tou tris. Li di sa, li pa t espere Jezi t ap di l sa. Jezi di disip yo, wè jan misye ale tris. Wè jan l ale dezajiste. Jezi di konsa, wi, il est plus facile à un chameau de passer par le trou d'une aiguille qu'un homme riche d'entrer dans le royaume des cieux. Antouka, lapot Pòl di, cela est bon et agréable devant Dieu qui veut que tous les hommes soient sauvés. C'est-à-dire que le plan du salut, Li pa t konstwi pou les Juifs. E gon pil teyolojyen deyò a, depi m fèt nan levanjil m tande y ap bay manti sa. Oh, sa k fè nou menm payen nou jwenn levanjil, e paske jwif yo rejte l. Si gen teyolojyen k ap tande m la, demagoji sa yo, yo pa di sou moun. Yo pa di, ou tande Leslie? Non, le plan du salut n'était pas uniquement pour les Juifs. Le plan du salut était premièrement pour les Juifs, deuxièmement pour les païens. E konsa l klase. Jwif yo, se yo menm ki t ap kòlpòtè sali a o payen. E konsa plan an te ye. Plan an vin bay Jwif yo sali a dabò, epi pou yo menm y al kòlpòte l, pote l ozot nasyon payèn. Men, yo refize mesaj sa a, yo refize sali a, yo refize misyon an nan Akt 13. Pòl di, puisque vous vous trouvez indignes du salut de Dieu, maintenant nous nous tournons vers les païens. Mais le salut d'abord annoncé aux Juifs. Et ensuite, les païens, se konsa plan an te gen de direksyon ladan l, oubyen te gen yon trajektwa. M ap di te gen yon trajektwa, les Juifs et ensuite les païens. Passons. Li di, qui veut, men plan an, Dieu veut que tous les hommes soient sauvés. Ou wè depi l fin di sa, frè Ismaël, kèlkeswa richès ou gen sou latè, depi ou pa sove an Jésus-Christ, ou pa dans le plan de Dieu. Sa tèks la di, qui veut que tous les hommes soient sauvés. Men premye, nan plan Bondye a, men premye pwen an. Gade, ann nou fè koneksyon tèks la. Lik 19, vèsè 10. Kisa w wè l di? Car le Fils de l'homme est venu chercher. Tande byen, wi, le Fils de l'homme est venu, premièrement. Deuxièmement, chercher. Troisièmement, sauver. Hein? Ceux qui étaient perdus. M ap repete nou sa ankò pou tout moun tande, silvouplè. Depi w wè w pa sove an Jezikri a, menm si w gen milya dè milya de dola, sa pa enterese Bondye. Menm si w te gen konesans w ap pale de Bondye, konesans w ap pale, konesans w ap pale de Bondye, ou gen gwo konesans teyolojik, konesans pa fè w sove. Ou pa di qui veut que tous les hommes soient sauvés. Avoir le salut. Li plase an premye ran, an premye òd de Dye. On pakèt egare, dyab ap voye yo, ap fè egare. Moun nan poko menm sove menm, epi l gen foli pou l di w Bondye rele l nan ministè. Bondye konn rele chen nan ministè? Moun nan bezwen al vòlè, li poko kite koken, epi l ap kraponnen moun, Bondye rele l nan ministè. M ta renmen nou konprann. Pi devan m ap vin avèk yon lòt ribrik de fòmasyon pou nou, pou m montre Bondye pa konn manje nan pla sal. Nou menm ki marye, gason ke nou ye, Nou menm ki marye, lòm ke nou, si mari w se, madanm ou sèvi w nan pla sal, ki chaje kras ansyen, vye kras manje, kras pwason, zo, ou p ap manje manje paske pla sal. Nou menm nou sòti pou nou bay Bondye manje nan tout vye pla sal. E kòmsi depi w bay li, depi w prepare l bay Bondye manje nan pla sal la l ap manje. Bon dyab ki dyab. Vye dyab wi, ki deja sal. Vye dyab wi, ki gen nati sal. Tout anndan l sal. Je l sal, nen l sal, bouch li sal, dan l sal, anndan l sal. Tout sistèm, tout esans li nèt. Se salte l ye. Men w vle lè pou lòm ba l manje. Men mesye wo. Bay blan. Si l mande w yon poul blan, ou i gon ti tak te nwa, li di w l pa bezwen l, fò l blan nèt. Mesye, vye dyab wi. M pa bezwen mande w pou Dye qui est le Dieu saint, Dieu de sainteté. On pil moun, m pral montre nou sa pi devan, men n ap fè koub nou pou nou, n ap fè yon koub pou nou retounen nan trajektwa ke n te ye a. Men m ap di w bagay, pi devan nou pral montre w, gon pil radòt n ap fè. Bondye pa pran sa yo konsa. Yo ap pran yo nan men w. Si lòm pa manje, Bondye pa manje nan tout pla. Bondye pa resevwa tout ofrann. E pou pastè Amel ka resevwa tout ofrann nan egare l, nan pa konprann, nan visye l. Men Bondye pa resevwa tout ofrann. Paske Bondye pwòp, li pa gen onb de varyasyon lakay li. Legliz la, Bondye beni w, wi. Sètadi ke Bondye, tout pandan ou poko sove, ou pa ka di dans le profondeur de kè w. Ou la, maestro ka di. M santi w saj. Pa ban mwen twòp. Qui veut que tous les hommes soient sauvés. Men sa Bondye vle a. Kenbe mikwo, fè vèy de nwi, pale, etsetera. Sa pa bring Bondye si lavi m pa sove an Jezikri. Sa a nou bezwen di entènan, paske twòp moun ap kraponnen Bondye, eskize, twòp moun ap kraponnen moun, y ap blofe moun, depi yo monte chè avèk mikwo nan, depi yo ka pale w de Jezikri, depi yo ka di Bondye, epi kraponnen moun, epi fè tankou yo nan Bondye. Non. E sa fè premye tès pou moun fè, èske w sove? E pou sove a, fò w renonse a tèt ou pou bay Jezi devan. E sa Jezi mande yo, kat gran tès sa yo, li pa fasil pou moun non. E depi w wè l pa fasil pou ou, ou pa dakò l la, ou pa nan wout sali Jezikri a non. Ou mèt fè demagoji. Ou gen dwa chante w sove. Bon, m pral di w yon bagay. M pral di w yon bagay m dekouvri, m ap di w. Ou wè, twa ka, m swete gen atis k ap tande m la, moun atis yo. Mezanmi, yon pil atis k ap chante nan peyi a. 95 pousan ladan yo pa konvèti non. Mezanmi, kantik yo bèl, kantik yo bèl, kantik yo bèl. Yo pa konvèti menm non. Nou mèt gade figi m, men pastè Amel ki di nou sa. M di sa avèk tout kouray levanjil mwen. Nou pa konvèti vre. Atis danse, bay, demagoji. Mesye, gon mesye nan ri, nan Ebenezer, nan avni Christophe. Mesye, nonm nan chante, l chante, m beni de chante li. Bon, pa gen 10% konvèsyon, non. Pa gen 10% konvèsyon. Oh. Lè nèg ap chante, mesye. W ap kriye lè l ap chante, wi. Amen, wi. Se levanjil pa konsa. Avan tout bagay, avan w chante, Bondye vle w sove. Avan w pastè, pa tande legliz la. Bondye vle w sove pou gen sali a. Sove a, sa vle di nanm ou enskri anwo nan syèl, nan biwo Jezikri. Nanm ou sove dabò, avan w pastè, avan w dyak. Jezi, lè li te vin chèche moun ki pèdi a, qui veut que tous les hommes soient sauvés a, lèzòm sa swa sove sa, e pa pastè l vle di la, non. Avoir le salut en Jésus-Christ. Celui qui croit en moi a la vie éternelle. Croit en moi, croit en moi, e pa yon bagay ou di, yon bagay entèlektyèl, non. Se yon bagay pwofon. Avoir la pleine confiance en. Yon moun k ap vin bay fè ti rakèt, ou di, m kwè nan Jezikri. Pa de dan griyen k ap fèt, non. Croire en Jésus-Christ, avoir le salut en Jésus-Christ. Sa vle di ke lajan pa ka ebranle w. Sa lòm ap di de ou pa ka ebranle w. Devan lanmò, pa ebranle w, pa ka ebranle w. Avoir le salut en Jésus-Christ, nan sans sa. Se pou al li Women chapitre 8, vèsè 38. Alelouya. Kote apot la di, car j'ai l'assurance. C'est-à-dire que assurance, j'ai l'assurance, c'est quoi un? Avoir une profondeur de croyance en Jésus-Christ. J'ai l'assurance. Que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ou assurance ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Sauveur. An di ke, men sali a. Non. Lè w sove an Jezikri a, pa gen anyen ki gare w, non. Ou prè pou pèdi tout bagay pou kenbe Jezikri. Anyen pa ebranle w. Mwen di w, gon seri de moun, m ap pale avèk moun Etazini yo sitou, moun Etazini nan lòt peyi. Gon seri de moun Etazini, y ap antòtiye nanm yo dèyè bout papye, nanm yo antòtiye. Yo pa gen ni rele, ni reponn. Oh, epi y ap bay manti. Yo nan kachèt. Bon, peyi a la ou ka rantre. Epi y ap di w yo bezwen levanjil. Sou blòf ou ye. Pa reyèl. N ap bay manti, lavi n tèt anba. Bon, w di, mezanmi, m bezwen fè levanjil, bagay la rèd pou mwen. Tounen nan peyi w. Vin manje mizè w, men pou nanm ou dwat. Ah, eskize m, wi. M pa menm anyen, twòp blòf ladan l. Ou di nanm ou pa dwat, ou di ou pa klè, ou di ou pa gen papye, ou pa ka travay, ou nan mizè, ou kay moun. Pou moun nan rete nan mizè, li rete tèt anba, li pa jwenn legliz, li pa jwenn manje, li pa jwenn travay, li pa gen kat, etsetera. Men li rete nan sitiyasyon an pou l ap kontanple bèl peyi. Ou pral nan lanfè avèk bèl peyi nan tèt ou. Avè nou m ap pale, wi. Donk, qui veut que tous les hommes soient sauvés, hein? N ap repete ankò, frè Altès. Alelouya. M konn sa w lè di. Ou mèt gade m, gade m nan je, gade byen si w wè m. Lè w ap gade m nan, ou la sè Celine non. Se pou gade èske w wè m. N ap repete sa, oubyen n ap rantre nan faz la. On pakèt jèn fi, pa jèn gason. Ban m di w yon bagay. Ou wè depi w pa sove, al nan inivèsite pa vle di Bondye anyen non. Depi w pa sove, marye, pa vle di Bondye anyen non. Sa yo Bondye pa wè yo, yo pa rantre nan lòd Bondye, nan plan Bondye a. Li pa rantre ladan l. Ou pa sove, lavi w pa, ou pa sove an Jezikri, epi w ap fè enteresan, m se enfimyè, m se medsen, m se agwonòm, m se sosyològ, m se etsetera, etsetera. Epi lavi w, lè Jezi ap gade nan liv lavi a, eskize wi sa m pral di a, m konnen l ka fè anpil moun mal. Eskize wi. Ou wè pou Bondye, mieux vaut te sòt, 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 resòt ankò, men ou kenbe lafwa kretyèn, senpleman ou al nan syèl. Eskize wi mezanmi si m ofanse nou, m mande padon a tout moun m ta ofanse. Si w wè m ta ofanse w nan langaj mwen, m mande w padon, men e li pou m di, e li m genyen. Moun pa di ke m pa vle moun al lekòl. Monchè, pito w pa t janm al lekòl. Men w te gen levanjil ki sove w. E m ap di w yon bagay. Sa m ap di w la, li reyèl, gen anpil moun. Gen anpil moun andeyò ki gen bon levanjil, wi. Yo sove, men yo pa konn li, non. Yo pa konn li, non. Donk, ou wè volonte Bondye pou ou a? Mwen menm, se sa m vle. M pa bezwen devni yon tewolojyen, yon pastè, etsetera, oubyen apot. Sa yo, gade, sa yo pa brinding Bondye. E sa fè m pa sèvi avèk apot pou m preche levanjil. M sèvi avèk vi m kòm kretyen sove. Lè w di m moun sove, ou di m frè Amel, ou pa deranje m. Paske avèk frè a m pral nan syèl. M pa tande non. Si w konnen w ap di, ou ta di l pou derespekte m oubyen pou desann mwen, monchè li bon, li bon gen de lè pou yo desann ou. Paske l pa bon pou w ap monte toutan, toutan, toutan. Ah, nou genlè pa avè m. Pastè Glédil, si w pa dakò, di m ou pa dakò. Fendi, fon ti leve tèt ou pou mwen, m pa santi, m pa renmen jan w fè l la. M wè w saj, epi w ap gade m, an. M pa an sekirite jan w ye a. Qui veut que tous les hommes soient sauvés. La, pa gen pale anpil. Mesye, ou te mèt ap jwe gita, fè gita a depale, depi w pa sove a, li pa itil Bondye anyen, e pa sa Bondye te vle pou ou. Tan w ap gaspiye. Se youn nan rezon isi a, nou gen nou gen liy, nou gen vokab de fòmasyon nou. Nou di tout jèn fi ki vin isi a, ki konvèti isi a, konvèti a, nou pa gen randevou gason avè w. Nou pa gen randevou marye avè w. Tout moun tande, m gon randevou syèl. Randevou sa m gen. Ou kite tèt ou cho, al koze a gason, djòb pa w. Ou menm k ap wè l. Pou detouje w. Ou kite gason chofe tèt ou, ou menm k ap wè l. Paske mwen, m pa gen randevou sa. Ou tande, Deborah? Pa reponn mwen. Nou tande mwen? M t ap renmen nou byen konprann, sètadi ke m pa gen randevou gason isi a. On gason tou, ou poko pare, ou poko fè anyen, epi ou ta gen foli fanm, afè pa w. Se ou konn lè w chofe a, kote w prale. Kiyès k ap pran frèt ou? M pa gen randevou fanm avè w isi a. Sa vle di mon nèg pa ranje kò w, m ap met kòd nan bra w. Ou parèt depi ou te parèt, ou te bezwen wè ti grenn sa, w ap fè analiz. Levanjil pa mande sa. Kote gen analiz la? W ap kontwole, gade, wè si sa bon. E tèt ou ap pran dife. M t ap renmen w byen sezi, isi a pa gen sa. Paske isi a se yon afè sali n ap regle. E menm lè w sove a, pou m marye w, fò m tcheke byen. Èske sali a la? Èske se pa maryaj la ou ap krab kò w? Ou pran pòz sove w, epi ou bezwen marye, ou bezwen marye, ou pran pòz sove w, epi ou pran pòz, ou konprann, ou bezwen mare yon maryaj. Non, fò m tcheke. Avè isi a, nou tcheke, nou tcheke w. Pou nou wè èske se pa yon maryaj ou bezwen. Paske gen koken. Ou genlè pa avè mwen. Gade moun k ap gade m ki pa ka reponn non, mesye. Je a pa bon non. Se sa yo rele je pete klere. Èske nou la? Èske nou la? Donk, kounye a la, fò w ta fè tchèk pou mwen. Èske anlè a tout afè sali a li konplè, li oke la? Kerèn, ou santi w sove? Kenanya, ou santi w sove? Nou menm, medam k ap chante, koris. E pou sali a klè, wi. Sa di ke menm si w ta gen yon tanpèt ki pase la, ou pa wè ni pastè, ni manman, ni papa. Men pou sali a la, wi. E sa yo rele sove a, wi. M ap veye nou isi a. Bon, non. Mwen di nou antrave. Depi mwen, pou m jwenn sali a klè. Sali an Jezikri a. Paske men sa k agreyab a Bondye a, se pa gon mari nan men w, se pa gon gason. Se pa gon viza. Gen moun depi l pa jwenn yon viza, li tris, li tande moun ap vwayaje. Gen moun depi l wè yon moun sou yon machin. Ou, entèl ere, entèl byen sou machin. Ere wi. Li wè moun nan sou machin. Ou, mezanmi, kilè m a nan pozisyon entèl? M sonje m fè yon sèl malonèt. M fin marye, m pa t gen machin, m pa t ko rive nan nivo machin. Bagay yo gen nivo yo, wi. M ap mache, men frè a pou li menm, li wè m ap preche levanjil lontan, e kòmsi m gen yon pwoblèm. Li kwaze avè m devan, nan 19 la, devan Imperial, epi li kwaze avè m, "Salut frè Amel." M di, "Salut mon frère." M di, "Kòman w ye, mesye?" Nou la, n ap pale. Li di, frè Amel, jiska prezan, ou poko gon ti machin? M di, sa w di m la? M di, si jiska prezan Bondye poko ba w ti machin. M di, m pa gen randevou sa, Bondye, non. M di, m pa gen randevou sa, Bondye, menm, non. Randevou m gen a Bondye, nou gentan rankontre, wi. Se yon randevou sali, m deja sove. M di, kè w pa gen dwa fè w mal pou mwen, non. Si Bondye poko ban m yon ti machin. Ou wè se pa pou respè pou Bondye, respè pou Bondye. Lè yon moun wè m sou yon machin, ou santi m opilan, m ta ale sou tèt mòn kabrit, m lage machin nan anba. M pandye l yon kote, epi m lage l anba, epi mwen m pran wout la apye. Pou m wè si m p ap toujou ere. Se vye machin. Se vre, wi. Menm paspò m gen lè m santi m ta chire sa. Men m pa vle ofanse Bondye. Nan sajès, m pa fè sa. Men m santi m ta chire paspò m, m pa vwayaje ankò. M pa vwayaje pyès kote. Epi m wè si m p ap byen. M wè si m p ap byen. Lè w sove a. Tèks la, tèks kantik la di, Jezi se tout bagay pou mwen. Se li mwen tou. Amèn, amèn. M santi m tris. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Amèn, amèn. Lè m santi m tris. Alelouya. Li fè mwen gen, li renmen. M ta renmen w byen sezi. Lè w fin gen sali anndan w, ou mèt al viv nan yon raje. Lesyèl desann nan raje a, wi. Ou se moun sove. Lesyèl konnen w la. E sa fè ke afè DPS la, e pa lòm ki vin avè l. Sentespri te deja DPS pou nou. Sentespri te deja yon DPS pou nou, kote w ye a, lesyèl lokalize w. Ou pa konprann. M ta renmen w konprann. D'où, nan Éphésiens chapitre 2, le verset 8 à 10. Avan m tonbe nan Efezyen an, te m di w, lè Bondye vle nou sove a, sove a, se pou n genyen lavi etènèl la, e li repati an twa tan. Lavi etènèl la repati, li sibdivize an twa tan. Kwak m wè mesye kalvinis, mesye batis kalvinis yo pa fè apwòch teyolojik sa. Mesye, se pou n fè l. Le salut gon apwòch an twa tan. Le passé, le présent et le futur. Lè w di sove. Le salut, apwòch sali a, se an twa tan li ye. M ap di w sa mesye Calvin yo t ap fè. Lè tèks la di, Cela ne vient pas de vous, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Konn sa vle di? Don Bondye a, sa vle di Jezikri etabli sali a. Par des lois spirituelles, li établi salut a depi premye syèk par sa mort. Jésus-Christ est pendu spirituellement sous une croix. Son sang est en train de verser de chaque jour. Et son sang n'est pas coagulé. Son sang est encore vivant pour nous sauver. Alléluia. De premye syèk à nos jours, si salut a pa t sou lakwa jiska prezan, kòman fè mwen avè w nou t ap sove? Kote nou t ap pase? Li t ap ekspire, mon frère. Ebyen, ce salut qui est sur la croix, nous devons nous approcher par la foi pour recevoir ce salut par une confession visible, intérieure et extérieure. Seigneur, mwen rekonèt ke ou te mouri sou lakwa pou mwen. Mwen rekonèt nou se yon pechè pèdi. Maintenant, je viens à toi, au pied de la croix. Puisque tu as effacé l'acte, alléluia, dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Tu as éliminé en le clouant à la croix. Tu as dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement spectacle en triomphant d'elles par la croix. Et j'aimerais bien vous dire ce matin, kèlkeswa nivo dyab ou te ye, depi w vle sove, le sang de Christ. Mesye, m pral di w yon bagay. Alelouya. Alelouya. Ke Bondye beni w. Ah. Mesye, m pral di w yon bagay. Alelouya. Menm si w te anndan vant dyab. Bon, menm si w te anndan vant dyab, depi, m pral ba w yon lwa pou ou, depi w pa un fils de la perdition, depi w pa sòti nan ras demon, si w sòti nan ras demon, pa gen sali pou ou. Ou le fils de la perdition. Se pou rezon prensipal Jezi te, Letènèl te elimine la génération du temps de Noé. Paske Satan te mele, te melanje jenerasyon, ras, jenerasyon sa pa t yon ras pi. Li pa t yon ras pi, yo te ras demon e lòm, paske te gen demon, Satan voye demon sou latè. Vin kouche avèk les fils de l'homme, pou lòm pa gen mwayen sove, et cetera. Men Bondye pase pi wo, li netwaye jenerasyon an, epi l konsève yon lòt jenerasyon. Legliz la, ke Bondye beni w. Mentnan, Satan refè sa ankò, men jenerasyon, gon linye de jenerasyon de la pure race humaine ki pa melanje avèk demon. Depi w pa sòti nan ras demonyak, ou pa sòti nan ras demonyak, menm si w te anndan wayòm Satan, depi w di, Seyè, di, èske pa gen yon mwayen pou m sove? M ta renmen sove. Woy. Sa sèlman w di. Sa sèlman w di. Lontan, lè w tande yon moun, homme de Dieu, se pa t ansèyman l te jwenn non. Se pa t gwo bagay non, se nan kè l li di yon bagay wi. Lontan, tande byen, tout gran homme de Dieu w tande lontan yo, se pa t chita yo te chita anseye jan w ap anseye la. Sa e tan nou gen la konsa wi. Bon. Lè pou w konnen Bondye a, se sèlman yon nosyon nan kè w wi. Avèk senp nosyon sa epi w gentan ou fikse pozisyon epi ou fè wout a Bondye wi. Epi Bondye aksepte w wi. Kounye a la menm si ou plen tèt ou a nosyon Bondye ou pi sòt. Pi egare. Non, e pa pil bagay ou bezwen, se yon nosyon ou te bezwen. Di tan lontan. Epi ou tande moun nan, li pran pozisyon, etsetera, l ap mache a Bondye, l ap mache a Bondye. Donk, sali, m ap pale avè w la, Jezikri etabli sali a sou lakwa pou tout moun. E sa fè ke gon pridans pou mwen avè w fè. Lontan, lè m te trè jèn, m pa t gen ase de sajès avèk foug levanjil. Lè w wè moun nan, menm si w wè moun nan nan kanaval, ou wè moun nan nan yon movèz pozisyon, mal. Depi se imen li ye, li nan plan Bondye menm jan avè w. Ah, ou genlè pa tande mwen. Menm si w wè moun nan nan lesbyèn, li nan pwostitiye nan lari a. Li nan pederas, li nan vòlè, ou wè l lèd nan lari a, nan kanaval, ap danse, etsetera. Li nan plan Bondye. Bon, m pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay, lè Bondye ap gade avni moun sa a, Bondye ka wè l pi kretyen pase w. W a eskize m si m di w sa. W a eskize m wi. Parce que Dieu regarde du profond du cœur. Il connaît l'avenir. D'où le Seigneur fè chema pou nou, li etabli sali a depi premye syèk sou lakwa. Lè l di, Cela est bon et agréable, qui veut que tous les hommes soient sauvés a, li vle pou chak moun avanse au pied de la croix. Konfesyon, mèsi Seyè pou le salut. E pou w ale avè l. Chak grenn moun, mari ap parèt pou tèt pa w, madanm ap parèt, pitit ap parèt. Tout moun ap parèt endividyèlman. L'acquisition du salut est individuelle. L'acquisition du salut. Pa tande, pa tande, pa tande. L'acquisition du salut est individuelle. Tandis que la conservation du salut est collective. Tandis que et la consommation du salut éternel est individuelle. Nou konprann sa m di a? Hein? Kenania pa konprann anyen non. Sa m di la? L'acquisition du salut est individuelle et personnelle. Ou pa ka pran madanm ou pou di ann al sove. Ou pa ka pran mari w pou di ann al sove. Ou pa reponn mwen menm, mesye. A pa pèp la mouri nan men m la. Non. Ou pa ka pran mari w pou di ann al sove. Lakwa p ap resevwa nou de a. Wi, sali a la jiskaprezan. Se yon sistèm espirityèl Bondye etabli ki dans le monde entier pou lòm, kote w vle sove a, lakwa la pou la. L'acquisition du salut est individuelle. Nou la? La conservation du salut. M pa tande nou. Lè w fin genyen, lè w fin pran sali a, fò w konsève. Enben, pou konsève sali a, li kolektif. Ou bezwen pastè pou avanse w. Ou bezwen pastè pou ankadre w. Ou bezwen doktè pou avanse w. Ou bezwen predikatè pou ap preche w. Ou bezwen pastè pou ba w sentsèn. Pou ap kontwole, etsetera, ki pou ankadre w. Ou bezwen pou ba w oryantasyon, ou bezwen pastè pou batize w. Ou pa ka marye tèt ou. Ou bezwen pastè pou fiyanse w, marye w. Oubyen pastè pwòp kon poze w kesyon, èske kòman w viv ak madanm ou ak mari w? Lè w fè fot, ou fè fot, ou fè bevi, ou bezwen pastè pou chita avè w pou reprann ou. E s'il le faut menm, frè Enoch, pou sansire w. Èske nou la? Mèt ale toujou. Mèt ale toujou. Kounye a la, lè w fin gen akizisyon di sali a, konprann? Akizisyon di sali ki kolektif, n'est-ce pas? Ki endividyèl e pèsonèl. Sa di ke la, afè sali, yon moun pa antre ladan l. Nou di, l'acquisition du salut, li endividyèl e, tandis que la conservation du salut, sa l fè? Li kolektif. Sa di ke gon nivo ou rive, ou bezwen frè Ismaël, ou bezwen sè Denzy, ki pou ba w yon push, ou bezwen Nerlande, ou bezwen sè entèl, ou bezwen frè entèl. E sa yo rele, e supportez-vous les uns les autres. Serrons-nous rangs. Ou bezwen moun ki pou ede w. Tandis ke pou w rive, ou atenn twazyèm, e se sa, lè tèks la di nan Efezyen 2, vèsè 8 a di, c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Kounye a la, nan prezan avè w. Le présent du salut. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous. C'est le don de Dieu. E mesye teyolojyen ou pa ka, mesye teyolojyen batis ou pa an mezi. Lè l di, et cela ne vient pas de vous, cela ne vient pas de vous, c'est-à-dire que la préparation du salut. Li pa vyen ni de mwen ni de ou. Men la réception du salut, il vient de nous. E nou pou mache pou n al resevwa l. Jezi prepare l sou yon kras. La préparation du salut. L'essence du salut ne vient pas de nous. L'essence du salut ne vient pas de nous. La nature du salut ne vient pas de nous. L'arrangement du salut ne vient pas de nous. C'est le don de Dieu. Un don que nous devons marcher d'une manière spirituelle pour l'acquérir au pied de la croix. Lakwa pre lo. Ou pa, e sa fè, bon bagay, m pral di petèt pwochènman, m pa konn si m te wè sa deja, men pwochènman, lakwa gen dwa pre lo, ou pa reponn, wi. Lakwa gen dwa ap tann ou vin pran sali, ou pa vin pran. Lè w vini, ou vin twò ta. Gen repantans twò ta, wi. Tande w pa nan pale anpil. Gen repantans twò ta, wi. Lè Bondye t ap tann ou, ou pa vini. Li fèmen sou ou. Yon tan. Ou ka mande, èske sa nan Bib mwen? Sa nan Bib mwen. Li nan Bib mwen, nan Ebre 4. Ebre 4 premye, pou pa vin twò ta. Non sèlman sa, nan apèl di sali, w ap jwenn sa tou nan Pwovèb chapit premye, vèsè 23, vèsè 24 a 33. W ap jwenn li kote Bondye di w l ap rele w pou sove w. Ou pa vini. Èske l pa t twò ta pou madan Lo? Malgre Bondye kenbe men l, l ap mennen l. On stati sèl. Epi nanm ni plonje dans le séjour des morts. Fè egare. Gen moun depi l gon ti kòb, li gon ti wòb, li gon ti bagay, sa enteresan, e kòmsi l fin rive. Tandike sali w pa menm klè menm. Pa konn si m la? Tande byen wi. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous. Savoir, le salut préparé dans sa totalité ne vient pas de nous. On bagay k ap prepare depi k ap sot nan syèl, ki pran 4000 an pou l prepare. Sali a, kisa mwen avè w nou wè nan sa? E sa vle di, cela ne vient pas de nous, c'est le don de Dieu. Kounye a la, tèks la vin di, ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. Sa di ke la, se pa efò ou fè pou sove a. Pa gen efò lòm ladan l. Li di, c'est le don de Dieu, men ke w dwe sezi pa lafwa. Èske apot la pa di sezi lavi etènèl? Kòman pou sezi l la la? E sa, e sali a la, la, apot la pale nan 1 Timote 6 la, wi. Sezi lavi etènèl. Sa vle di w sezi l pa lafwa. Kounye a la, la religion, le système de la religion établi par le diable. Dyab kòmanse vini avèk la religion dans le christianisme, surtout au quatrième siècle, avec le système catholique. La religion, dyab vini avèk la religion pou fè konprann fò w fè anpil efò pou sove, ou pou ke le système catholique jusqu'à nos jours, y ap fè mès pou les morts. Kraponnen moun. Voye w nan pigatwa. Nan gen 1000 an depi y ap chante mès pou lè mò. Mesye, et cetera. Epi sa k dwòl la, lè moun, lè sa k dwòl la, moun k al lekòl, moun ki gen tèt. Ou te bay ane, men yo pa janm di kilè. Prèt k ap tande m yo. Senyè katolik k ap tande m. Men nou pa janm di moun nan kilè, kilè, kilè moun sa travèse nan syèl non. Tout lajounen y ap chante, y ap chante mès pou lanmò pou sòti nan pigatwa pou al nan syèl. Yo pa janm di kilè l travèse. Men yon lè, men di li rive. Yon lè, men di li rive. Nou pa bezwen chante ankò. Ou gen 15 an ou chante mès pou lanmò. Mesye, komès sa bèl. Prèt katolik yo. Pastè Amel di, men di moun nan, moun nan travèse. Pou yon lòt ki fèk parèt. Oh. Kounye a pastè yo menm, kounye a tonbe nan achte sali. Yo tonbe nan vann sali. Gen nèg k ap vann som, gen nèg k ap vann lwil, gen nèg k ap vann dlo. M ap gade sou YouTube, zoom rantre nan vann dlo. Gen nèg k antre nan vann diri pou sove. M ap gade yon nèg k ap vann ki di dlo kokoye. Ok. Donk, ann nou antann nou, mesye. Ann nou antann nou. E se salut au présent, konn ki sa l ye? Le salut au temps présent, c'est un mode de vie. Le salut au temps présent, c'est un mode de vie. Konn sa vle di? Ou sot pran sali a par la foi en Jésus-Christ, kounye a montre tout moun ke w gen sali a. Ah. Montre tout moun ou gen sali a. Cela veut dire que le salut au temps présent est une démonstration de vie pratique. Et ceci est obligatoire. Paske m sove, m pa ka gen de madanm. Paske m sove. Paske m sove, m dwe batize. Paske m sove, M oblije viv dwat. Le salut en Jésus-Christ n'est pas quelque chose vague. Dans 2 Timothée, dans Tite 2, verset 11, il dit, car la grâce de Dieu, Tite 2, verset 11, car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. Et elle nous enseigne à renoncer à l'impiété et aux convoitises mondaines et à vivre dans le siècle présent. Alléluia. Sa vle di ke sali a, li gen egzijans li. Depi w sove a, ou pa moun ki egare ankò. Plan Bondye akonpli pou ou. Bondye te vle w sove. E nan sali sa, lè Bondye wè ou kenbe sali a, e sa yo rele konsèvasyon. E sa l di nan Apokalips 3, vèsè 11, li di, tiens ferme. Tiens ferme, tiens ferme, tiens ferme. Ce que tu as. Ou la, Freda? Kale je w, kale je w. Tiens ferme ce que tu as. Kisa l ye? Le salut. Tiens ferme ce que tu as et que personne ne prenne ta couronne. M ta renmen w byen swiv. Lè w al nan Ebre chapitre 10, vèsè 39. Ebre chapitre 10, vèsè 39. Sèvitè a di, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. M pa konn si w la. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Ceux qui ont la foi pour sauver leur âme la, pou sove sa, sa di ke se sòti menm dans la présence du péché. E se sa, e nan 1 Thessaloniciens 4, lapot Pòl di, ou pa dwe ap viv kòm moun ki pa gen esperans. E se nan sove dans le futur a, e sa Jezi di nou nan Jan 14, vèsè premye, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Et si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Tèks la di, nan Jan 14 la, que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, il y a plusieurs, et si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. E sa, sali, faz final la. Et je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé cette place, je reviendrai. Et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Oui, je vous prendrai avec moi la, se li ki twazyèm faz sali a. Le salut dans le futur, nou retire nou pou nou sove, pou nou sòti dans la présence même du péché. Sa di ke men sa Bondye vle. Depi Bondye pa wè sali etènèl nan ou, anyen ou pa enterese. Li tonbe sou. E mwen, m ap mache dèyè Bondye, bò kot Bondye m ye. Bò Bondye a m ye. Nan bon bò a, depi m pa wè w sove, m pa wè w se moun tèt ou cho pou le salut, m pa wè anyen, anyen ou pa enterese m. Epi pa di m bonjou. Ou pa sou levanjil epi w ap vin di m bonjou, sa m fè bonjou la? A, m ba w de kout twazè la. Se pou mwen, menm si ou ta gen pwoblèm, ou fè fot, men pou mwen w ap chèche. W ap di m vle sove. E konsa li ye levanjil la ye wi. M fè fot, m fè bevi, m ap repanti, m ap mande padon, m vle sove. Ankadre m, ban m èd. Ou fin fè betiz epi w ap vin pran pòz, w ap fè postè sou moun. Pou moun pa la, ou pi move pase moun ki kote? Monte pi wo a non. Non, non, bò isi a pa konsa. Nan ministè pastè Amel pa konsa, li pa nan zòn. Ou fè betiz, nou konnen moun ka fè betiz. Depi gen moun se moun, moun ap kontinye fè, moun ka fè betiz. Bondye mete repantans ni pou mwen, ni pou ou. Mwen, m pa fè betiz la, se anpil goumen m goumen. Petèt m ka pi vyolan pase w. Amèn wi. Ban m amèn mwen non, Gab. M ka pi vyolan pase w. E pa gras m te gen pase w non. M ka pi vyolan pase w. Paske pou pa fè betiz, pou pa fè betiz, sa fò w vyolan wi. Vyolan nan lespri w, vyolan nan nanm ou, vyolan nan kò w. Ou kwè nou sezi mwen? Men m te ka fè betiz pi mal pase nou. Men, lè w fè betiz la, Bondye mete repantans. E pa postè pou fè. Ou fin fè betiz epi ou dakò pou santi w ap ouvri kò w sou moun, w ap ouvri kò w sou moun pou di moun jan w vle, epi ou bliye tout betiz ou te fè yo. Non, levanjil pa konsa. Repantans lan la pou repanti. Ou repanti, y ap padone w, epi n ap kontinye fè lawout. Amèn. E sa rele jiskaske le jour éternel soit apparu. Epi kounye a la, kò sa ki se le corps du péché, Bondye ba l yon piki espirityèl, li elimine jèm Satan. Se yon jèm nou gen anndan nou, anndan sistèm lavi nou, jèm peche a, ki fè ke ou an feblès, gen de lè ou anvi fè bagay ki pa bon, gen de lè ou fè bagay ki pa bon, ou pa menm renmen menm, se yon jèm. Donk jèm sa a poko detwi nèt. Lè Bondye sove a, lè w tande w sove a, se lespri w avèk nanm ou Bondye rachte, men kò a poko sove. An kèlke sòt, lè w wè ou fè erè, Bondye ede w, men ou se moun sove. Moun sove pa vle di ke ou pa ka fè erè, non. Moun sove pa vle di ou pa ka fè fot, non. Ou ka fè fot, men ou mande padon. Pa fè gwo kòlèt. Pou pa mande padon an, se fò w vyolan ak tèt ou. M pa konn si w la avèk mwen. Ou pa mande pastè Amel padon, fò w mande mari w padon. Ou pa mande mari w padon, fò w mande madanm ou padon. Moun ki fè fot la, fò w mande padon paske moun sove pa konsève peche, pa konsève. Moun sove tanzantan. Tout moun sove ap mache avèk yon tchay bò kote l, avèk yon ti bokit ki gen sachè fatra ladan l, tanzantan ou fè yon ti fatra, ou lage l ladan l. Ou lage l ladan l, ou pa kite l nan kè w. Amèn. Epi men kòman w sove, men sa Bondye vle. Depi w wè w konsa la, bon, ou nan sans Bondye.